N ap salye tout moun. Sou videyo jodi an, nou pral pale de yon sijè k ap fè aktyalite sou entènèt la, sou tout rezo sosyo. Il s'agit de Bilolo Kongo. Li te patisipe nan yon emisyon kèlke tan pase ki entitile Le Blocus. Alò jodi an, nou pral pran lapawòl sou tout sijè ke Bilolo Kongo te mennen nan emisyon sa a. Èske se vodou ki te bay Ayiti libète? Èske Bib lan se yon mit? Èske Bondye Granmèt la pa egziste? Alò, tout kesyon sa yo, nou pral reponn a yo e nou pral fè posib nou pou nou ba w bon repons lan nan bon ti mamit. Mon nom est Isaac Ariel pour Iz News, Ministère de Repentance. Je passe le micro à votre animateur, le Flow. Mèsi Isaac Ariel, se yon plezi pou mwen jodi an pou m vin chita, pou n fè yon ti pale, pou n fè yon ti koze, pou nou fè yon ti priyè. Paske menm demon priye, Satan priye. Nou, yo rele l priyè, men pa menm priyè ke yo fè avèk nou. Sou se, m salye tout oditè e oditris k ap koute nou jodi an. Paske se yon deba ki trè enpòtan. Nou pa la pou nou jije, nou pa la pou nou ensilte, nou pa la pou nou fè moun oubyen di moun kisa pou chwazi. Paske pa bliye, premye bagay Bondye te bay lè l te kreye lezòm, lè m ap di lezòm a son imaj, Adan e Èv, li te ba yo dwa pou yo te chwazi sa yo vle. Se poutèt sa yo te rive nan jaden an, yo te aksepte sa sèpan an te di yo. Se te yon chwa ke yo te fè, ke jodi an nou menm, imen, n ap peye. Lè ke yon endividi, pou m pa pwente Bilolo, paske pa Bilolo sèlman ki pale konsa, men m konn anpil moun ki pale nan fason sa, Bondye pa egziste, ekriti lan se yon mit, bon, sa ki rele se vodou ki te bay Ayiti libète an. Sa se yon lòt istwa li ye, paske si nou kole sou istwa sa, paske si vodou te bay Ayiti libète, jodi a Ayiti t ap pli wo ke Amerik, ba m ap di Amerik, eskize, paske anpil Ayisyen renmen di m pral Amerika, men yo pa konnen ke Amerik la se kontinan an. Yo pa konnen menm yo menm k ap viv ann Ayiti an se Ameriken yo ye. Gon moun ki te joure m sou sa. M rive Ayiti, l ap di, a, mwen m bezwen al Amerik. M di, bon, ou deja Amerika deja. Li di, men wi, paske ou pati ou menm, ou pa konn doulè moun isi, n ap manje grangou, men m bezwen al Amerika. M di, misye, Amerika se kontinan an. Ou vle al Ozetazini? Misye di, men se Amerika m bezwen ale. Li joure m, li joure m. Antouka, pou m fè yon istwa kout, anpil Ayisyen, lè w di yo ke Amerika se kontinan an, sa vle di, nou menm k ap viv la, Dominiken, Ayisyen, nou tout ap viv ann Amerik. N ap viv ann Amerik, se Ameriken nou ye. Men yo menm, yo mete nan tèt yo ke Amerika se lè w rive Etazini ou Amerika. Alò, kòm mwen di, inyorans e ti frè enbesil. M p ap ensilte pèsòn non nan sa m di an. Paske nou menm nou gon fason n pale, nou pale dirèk. Nou pa kenbe bout bwa, nou pa jwe. Sa n gen pou n di an, nou di l. Kote prezidan, kote sòsyè, sòsyè, ke w te vodouyizan, kèlkeswa tit ke w genyen an, nou menm nou pa pè moun. Nou pa vin fè lagè, nou vin edifye. Paske Bondye gen pitit li jodi an. Gen anpil moun ki sou rezo sosyo k ap koute. Fè ke lè w vini w ap bay de jan distwa, pi tout moun pran l, yo avale l, yo panse ke se vre. Paske pa gen moun ki vle viv nan inyorans. Alò, jodi an, nou pral pote boure sou tout sa Bilolo te di nan emisyon l lan, nan emisyon, eskize, nan emisyon Blokis lan. Nou pral rektifye sètèn choz ke li menm li di. Li di anpil bagay ki fè sans pa rapò a Ayiti, li lè pou Ayisyen yo reveye yo. Paske n ap dòmi, sa fè 200 zan n ap dòmi. Nou pran yon endepandans, n ap dòmi. E nwa yo menm, sa fè 400 zan y ap dòmi. Ayisyen li menm, sa fè jis 200 zan l ap dòmi. Bilolo gen anpil bagay li di, li gen rezon. Men gen bagay li di m pa dakò avè yo. Men fòk nou konprann ke gon bagay yo rele free will. Se ke moun nan gen dwa di sa l vle avèk bouch li. Ok? Sa pa vle di sa l di an pi bon oubyen l pi movè, se petèt li gen yon fason ke l entèprete l. Fè ke nou menm, nou pa la pou n korije, nou pa la pou n di moun sa pou yo di, ni pou n joure moun, ni pou n fache avèk moun. Se ke rezo sosyo se yon vas network li ye, ok? Se moun pale, moun tande, yon moun gen dwa deside ke l reponn a yon lòt moun. Nou pa vin pou fè lagè, men si lagè a vini, n ap pran l avèk de bra ouvè, paske kòm mwen di ankò, m ap repete l, nou pa pè pèsòn. Kote satanis, ou te vodouyizan, ou te masonlòj, kèlkeswa non ke w pote an, nan relijyon ke w ye an, nou menm nou pa pè w. Paske nou menm nou pa kwè nan relijyon. Nou pa pè nan, nou pa kwè nan lakretyente, nou pa kwè nan, kòman yo rele bagay sa, Adventiste du septième jour, Temwen Jewova, Batis, tout bagay sa yo se crap. Nou menm nou pa fokis sou sa. Nou fokis sou de bagay. Nou fokis sou Granmèt la. Nou menm nou deside nou deklare lagè kont mond satanis lan. Paske mond satanis lan se fini l ap fini avèk pitit Bondye sou tè a. Se fini l ap fini avèk nou, ke se nwa, ke se blan, pa gen diferans. Nou menm nou pa la pou n kritike blan, nou pa la pou n kritike nwa, nou pa la pou n kritike vè, chinwa, kèlkeswa kote w sòti an. Nou menm nou la pou n di laverite. Ou vle kwè ke se verite l ye, ou pran l. Ou pa vle kwè se verite l ye, ou kouche bò kote l paske se chwa pa w. Nou menm nou fè chwa, n ap mennen yon konba. Ou menm fè chwa pa w, si w vle mennen konba pou Lisifè, ou gen dwa. Nou n ap mennen konba a pou Granmèt la, pou Kreyatè a. N ap mennen konba a pou sa ki te kreye nou, ki te fasone nou a imaj li. Nou pral pran yon ti poz, n ap retounen dan kèlke enstan, m remèsye nou. N ap salye tout moun. Jodi a nou vini avèk yon kokennchenn nouvèl k ap fè anpil pale anpil sou entènèt la. Kote w genyen yon ti dyab a de pat, ou plito yon demon a de pat, jis kòn yo w pa wè. Non li se Bill Gates. Lemond reveye nou paske Bill Gates ap fabrike yon vaksen kote ke li vle ke pou tout moun ki fanatik oubyen ki kwè nan Bondye oubyen si w relijye pou yo fè w pa relijye ankò. Mezanmi si n ap priye, priye pou kokenn nouvèl sa, priye kont demon sa ki sou Bill Gates ki bezwen fabrike vaksen. Deja vaksen nou gen yon pwoblèm avèk yon C19. Kounye a mesye sa li gen yon plan pou l fabrike yon vaksen pou anpeche moun kwè nan Bondye. Kote mond nou an pwale? Kote nou pwale? Reflechi medam e mesye Ayisyen reveye nou tanpri nan non Bondye, nan non Granmèt la, nan non Jezi. Gade kisa kap fèt nan mond lan reveye nou paske ti demon a 2 pat sa m pa konn depi kilè li te medsen depi kilè Bill Gates te gen yon doktora nan la medsin depi kilè Bill Gates te gen konesans syantifik alò sou se nou pote mesaj sa ba nou. Si gen moun k ap priye de tou kè, leve priyè dèyè demon a de pat sa a, paske se yon espri ki dèyè l ki fè nou wè l ap fè sa w wè l ap fè a. Espri ki dèyè l la se lespri, se yon demon de la teknoloji. Sonje byen, le demon de la teknoloji. Leve priyè nan non Bondye dèyè nèg sa a, pou l sa kab chita yon kote pou l sispann bay nwa pwoblèm paske remèd sa a oubyen jan yo rele l la vaksen sa oubyen viris sa a ke mesye sa a ti demon a 2 pat yo rele Bill Gates lan ap fè a Se pa pou blan l ye non. Se pou nwa yo l ye. Ki vle di se Lafrik, ki vle di se Ayisyen, Gwadloupeyen, ki vle di Jamayiken, ki vle di Dominiken, nou tout pwal pase. Si nou pa leve, nou priye kont demon a de pat sa a. Mwen remèsye nou pou tan nou. Ke Bondye beni nou. M espere nou byen konprann mesaj sa a, m espere l ap byen pase. Alò m ap pase mikwo a à votre animateur, Le Flow. Et voilà, nous revoici, nous revoilà. Bon, pa bliye jodi an, bi emisyon sa a, ki se emisyon ki rele Nou detounen emisyon sa a sou chèn KD The Show, Kelly The Show. Jodi an nou pral pale de Bilolo Kongo ki te patisipe nan yon emisyon ki rele, kòman emisyon an rele ankò, ki te rele, ki rele Blocus, eskize. E ke li te vini avèk kèlke sijè trè enteresan. Se pa yon deba, nou p ap fè deba avèk pèsòn moun pou n pwouve si Bondye egziste oubyen si l pa egziste. Paske mwen menm, menm si yo ta mete yon bal nan tèt mwen, Granmèt la li egziste. Fè ke sa p ap fè m chanje ide. Men nou pa vini pou sa. Nou vini pou n edifye sa k pa konprann, sa ki nan, ki gen lakin an fèt kont. Pou yo sa kapab wè ke gen de pwopo ke moun itilize sou entènèt la, moun nan gen tout dwa l, kòm nou di deja, li gen tout dwa l pou l eksprime l nan fason pa l. Ok? Jodi an, nou pral pale de de twa bagay ke Bilolo te di nan emisyon sa. Epi nou pral, ya, n ap mete, n ap montre w sa l, n ap fè w tande sa l di an. Epi nou menm menm, n ap mete pati pa nou an. Epi ou menm w a jije. W a konnen ki sa k bon, w a fè chwa w de sa k bon avèk sa k pa bon an. Paske kòm mwen di, nou menm nou pa pafè, nou pa konn tout bagay. Men ti sa n gen an, n ap pataje l avèk pèp la. N ap pataje l avèk pèp ayisyen an, n ap pataje l avèk tout moun ki ka konprann kreyòl la pou yo edifye tèt yo. Ok? Alò, byenveni ankò pou yon dezyèm fwa. Nou pral fè yon kout priyè, paske nou pa kòmanse anyen nou menm san ke nou pa priye. Paske fòs la se nan Letènèl dèzame ke l sòti nan non pitit li Yeshua Mashiach. Se la ke nou pran benediksyon nou, se la ke nou pran fòs nou, se la ke nou pran edifikasyon nou. Se li menm ki lave nou, se li menm ki pirifye nou. Nan non Jezi, nou pral fè yon kout priyè, pi n ap kòmanse emisyon an, n ap kòmanse egzakteman avèk kote Bilolo Kongo ap entèprete ou ap pale, ap di sa l panse pa rapò a mond sa, paske yo te mande l èske mond lan rive a sè fen. Li di non, li pa kwè nan relijyon, li pale tou de yon Jezi blan. Nou pral pale de sa tou, nou pral pale de revelasyon nan Bib la, nou pral pale de Bib la. Atansyon, men menm lè m di Bib, se paske se mo sa ke nou konnen. M pa itilize mo Bib. Nou menm, nou pa itilize mo Bib. Nou rele les Écritures Saintes. Paske sa ki ekri an, li pa gen okenn rapò avèk Labib. Paske ou wè menm lè w ap li Bib lan, ou pa janm wè mo sa nan Bib la. Pa gen Bib nan Bib. Si nou prete atansyon. Fè ke nou menm nou itilize mo Bib lan paske, padon, nou gen moun k ap koute nou, yo gen dwa pa konnen e pa konprann. Paske mo Bib lan se yon mo ki sòti an Grès, ke ki te, ki se biblos, ki vle di ke yo pran plizyè ekriti, oubyen plizyè liv si n prefere, yo pran yo mete yo ansanm pi yo rele l biblos. Ok, yo rele l Bib si n prefere. Fè ke nou pral dekòtike, pale, nou pral retranche, nou pral pa pral retire sou sa Bilolo di an, men nou pral rajoute pou nou ka konprann sa k ap fèt la la nan mond lan. Paske n ap viv nan yon mond kote ki li separe an de. Nou bezwen konprann sa. Mond lan 90 pousan espirityèl, 10 grenn pousan, 10 grenn pousan fizik. Ou leve le maten, ou dòmi. Lè w dòmi, sa k rive w? Ou reve. Paske espri w al vagabonde. E poutèt sa, lè Jezi t ap mouri, li mande Papa l pou pran chaj de espri l. Li di, Père, je te remets mon esprit, paske l pa t vle espri l vagabonde. Li remèt espri l nan men Granmèt la. Fè ke mond w ap viv la, li separe. Paske mond sa, se yon mond ki jere pa Satan e ses acolytes. Ki vle di, lè m di ses acolytes lan, se Satan et les sataniques. Et yon satanik, ce sont les anges déchus, les acolytes de Satan. Et les satanistes, ce sont les humains. Moun ki imen, pi yo deside yo, y ap sèvi Satan olye yo sèvi Kreyatè a, kankou Bondye di nan ekriti li, olye nou sèvi Kreyatè a, nou prefere sèvi kreyati la. Kankou vodou, vodou se kreyati ke li sèvi. Masonlòj se kreyati ke li sèvi. Kretyen, pannkotis, advantis, menm lè ou tande ap rele Jezi, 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 aprè sa Jezi di, lè yo rive ap di, oh, m geri moun wi, m pwofetize nan non w wi, l ap di, retire-toi de moi, je ne t'ai point connu. Paske pou w di w ap sèvi Bondye, fò w gen yon relasyon avèk moun w ap sèvi an. Paske lè vodouyizan ap sèvi, kòman moun sa yo rele, fanm blanch, fanm nwa, oubyen Èzili Freda, Èzili Dantò, yo gen yon relasyon avè l. Yo pale avè l. Lè w ap sèvi Ogou Feray, yo pale avè l. Men, si w ap sèvi yon Jezi, tout lajounen w ap rele Jezi pou w pa gen yon relasyon avèk li, kisa w ap sèvi? Ou p ap sèvi Jezi, ou p ap sèvi vrè a. Paske gen yon fo Jezi, gen yon fo pwofèt. Gen yon fo pwofèt, li la, li nan tèt ou, paske li itilize espri imen pou pale nan tèt ou, paske espri imen an, lè l ap travay pou Lisifè, li gen dwa li menm site non Jezi a. Se demon an, se satanik lan avèk Satan ki pa ka site non Jezi. Men espri k ap sòti nan kò l la, lè l kouche a, ki sòti, ki kite kò l pou l al nan dezyèm mond lan, pou l al fè dega pami pitit Bondye a, li menm, dèfwa w konn tande nan tèt ou, gen de ras vwa w ap tande yo di moun fou, pa gen moun ki fou. Ce sont des démons, des esprits humains k ap pale nan tèt nou. Ok? Si nou pa vle kwè m, se biznis pa nou. Si nou vle kwè tou, chita bò kote, chita, tande sa n ap di an, pi si n gen dout, mande Granmèt la nan non Jezi, nan non Yeshua Mashiach, tout repons yo n ap jwenn yo. Ok, pa gen anyen ki kache nan monn sa. Tout sa ki te fèt deja dans le passé pwal refèt ankò. E nan tan sa n ap viv la. Alò nou pwal mennen, nou pwal debite deba, men avan nou fè deba, n ap fè yon kout priyè pou n edifye Bondye Granmèt la ki ba nou bouch pou n pale an, ki ba nou espri pou n edifye lòt moun nan, ki è Jezikri li menm, ok, qui est Jésus-Christ, qui est Yeshua Mashiach, ok, il est l'épée du Saint-Esprit. Fè ke pa gen anyen ke nou fè pou nou pa priye. Alò, sou se, nou pral fè yon priyè, pi aprè sa, n ap retounen sou sijè a. Digne es-tu, Agneau de Dieu. Tous les anges acclament la grandeur de ton nom. Il y a un nom. Ce nom vient du ciel. Ce nom fait des merveilles. Son nom. Il y a un nom. Ce nom vient du ciel. Ce nom fait des merveilles. Son nom est Yeshua. En ce nom, les aveugles voient. En ce nom, les boiteux marchent. En ce nom, les lépreux sont purs. Son nom est Jésus. Son nom est Yeshua Mashiach. Alléluia. Car l'Éternel a tout mis à ses pieds. Tout genou fléchiront et toutes lèvres confesseront que, Alléluia, que Jésus, Yeshua Mashiach, il est le roi des rois, le prince de paix. Alléluia, que le nom de l'Éternel soit élevé. Nous venons devant toi, ô Éternel, dans le nom de Jésus, pour glorifier ton saint nom. Alléluia, que ton nom soit élevé, que ton nom soit glorifié de génération en génération. Seigneur Dieu Tout-Puissant, nous voulons te dire merci pour ce moment de prière. Nous voulons te dire merci, ô Éternel des armées, toi qui es le grand Jéhovah, le grand je suis. Tu es Yahweh, le seul et l'unique Créateur. Paske ou pa pataje non avèk pèsòn moun. Se ou menm ki te kreye tè a avèk syèl la. Nous te remercions, Seigneur, pour ta grâce, ta bonté, ton amour. Nous venons, l'Éternel, non pas parce que nous sommes bons, nous venons devant toi, l'Éternel, par ta grâce, ta bonté, l'Éternel. Nous nous humilions devant toi, l'Éternel, pour réclamer la grâce que tu as promis, l'amour que tu as promis, dans le nom de ton Fils bien-aimé, l'agneau immolé, Jésus-Christ de Nazareth, Yeshua HaMashiach. Alléluia. Nous te demandons pardon, l'Éternel des armées, car nous avons péché contre toi. Mais, l'Éternel des armées, nous avons été conçus par nos mères dans le péché. Nous demandons, l'Éternel, dans ta grâce et ta bonté, l'Éternel des armées, car tu veux que la vérité soit au fond de notre cœur. Nous te demandons pardon, lave-nous, purifie-nous, l'Éternel. Donne-nous un esprit bien disposé à ta parole, à ta volonté et à ta vérité. Merci pour cette émission, l'Éternel. Merci pour ta grâce, l'Éternel. Merci pour le sang de Jésus qui nettoie chaque personne qui écoute l'Éternel, que ce soit des amis, la famille ou des ennemis, ô Éternel des armées, car tu connais le cœur de chacun. Nous te remercions, l'Éternel, pour ce moment, car nous voulons te glorifier dans ce que tu vas faire. Nous voulons te dire, l'Éternel, que tes enfants sont partout, que ce soit chez les catholiques, chez les vaudouisants, que ce soit chez les rosicruciens, chez les maçons-loges, quelle que soit la forme de magie, l'Éternel, la magie rouge, la magie noire, la magie blanche, la magie jaune, quelle que soit la forme de magie, ô Éternel, sataniste, alléluia, quelle que soit la forme, l'Éternel, de ce que tu glorifies, car il y a un seul Créateur, un seul. Dans le nom de Jésus, ton Fils bien-aimé, Yeshua Mashiach, nous te demandons pardon, l'Éternel, de ces générations, pour tout vaudouisant, l'Éternel, de ces générations, pour tout rosicrucien, de ces générations, l'Éternel, toute magie, toute incantation, l'Éternel, tout lien, l'Éternel, qui a été fait de ces générations, ceux qui se sont prosternés devant le diable, ceux, l'Éternel, qui ont fait passer leurs enfants, alléluia, par le feu, pour Baal. L'Éternel des armées, nous te demandons pardon, l'Éternel, de ces générations, l'Éternel. Tout ce qui a été fait avant qu'on soit né. Nous te demandons pardon, l'Éternel, pour toute étoile qui ont été volée pour donner à des satanistes ou des sataniques. Dans le nom de Jésus, nous ne venons pas par nos noms ni par notre force, car nous nous tenons sous ta parole, car dans ta lumière nous voyons la lumière, l'Éternel des armées. Kase tout kòd, tout chèn, woule tout wòch, Letènèl jenerasyonèl. Letènèl dèzame, nou mande w padon, Letènèl, pou tout sa ansèt nou te fè, tout mal yo te fè, tout mansonj, Letènèl, ki te sòti nan bouch yo, tout fwa ke yo te glorifye Satan avèk bouch yo, nou mande padon pou yo. Nan emisyon sa, se yon emisyon de verite. Nou pa pafè, nou pa konn tout bagay. Men sa n konnen an, n ap pataje l nan non Jezi. Letènèl, nan gras ou, amou e bonte w, toi qui as ouvert la mer Rouge, toi qui as englouti Pharaon, toi, alléluia, qui as choisi Abraham, Isaac, Jacob, l'Éternel, et de toi, de Jacob est venu, de toi et de Jacob est venu les 12 tribus d'Israël. Car ton peuple meurt par faute de connaissance. Ouvre leurs yeux, l'Éternel des armées. Ba yo yeux spirituels, Letènèl, pou yo wè kote y ap viv, kiyès yo ye, ki kote yo pwale. Fò yo konn kote yo sòti, nan non Jezi de Nazarèt. Letènèl dèzame, nan gras ou, nan bonte ou, nan amou ou, mwen reklame nan priyè sa ke tout moun k ap koute, ba nou Letènèl tout zam fidèl ke w te pwomèt a pitit ou yo. Nous réclamons toutes les armes de ceux qui croient en Jésus-Christ, de ceux qui croient que Jésus-Christ, Yeshua Mashiach, l'agneau immolé, est ton Fils bien-aimé. Il est le Saint d'Israël. Alléluia. En son nom, tout genou fléchit. Et toute lèvre confesse qu'il est le Seigneur des Seigneurs, le Roi des rois. L'Éternel, nous te remercions pour toutes les armes que tu nous donnes. Le casque, l'armure, la ceinture, les chaussures, ainsi que l'épée du Saint-Esprit qui est Yeshua Mashiach lui-même. Car c'est par cette parole que tu as façonné, que tu as créé tout ce qui a été fait. Car tu nous as fait à ton image, ô Éternel des armées. Dans le nom de Jésus, je réclame le Saint-Esprit. Si m jwenn gras, ô Sentespri, nan zye w, si m jwenn gras devan w, toi qui es bon, doux et agréable, ô Saint-Esprit, remplis-nous de ta présence. Remplis-nous de ta présence. Réveille tes enfants, l'Éternel, ouvre leurs yeux. Tout zanmi, tout fanmi, tout ènmi Letènèl k ap chache verite. Letènèl, ke emisyon sa pèmèt yo, nan non pitit ou Jezi, zye yo ouvri e pou yo konprann, alelouya, nan ki mond ke y ap viv. Ka nou menm nou p ap viv nan mond sa, kò nou la, men nou menm nou pa la. Paske pawòl ou di, nou abite nan mond sa vrèman, mais nous ne sommes pas de ce monde. Dans le nom de Jésus, je te glorifie, Père. Dans le nom de Jésus, que ton nom soit élevé et que toute la terre soit remplie de ta gloire dans le nom de Jésus. Car dans ta lumière, nous voyons la lumière. Si une guerre se lève contre nous, nous n'avons pas peur. Si une armée se campait contre nous, encore moins. Dans le nom de Jésus, que ton nom soit élevé, que ton nom soit glorifié, que cette prière monte vers toi comme un doux parfum à ton nostril et que la bénédiction descende. Dans le nom de Jésus, nous te prions. Amen. Enben, ann vanse a deba Bilolo Kongo. E an prensip, si m mande w, paske lavi li karakterize pa yon triloji. Gen lòt aspè, men n ap rete nan triloji a, n ap fè yon apwòch trilojik ki se, pa egzanp, naître, e vivre et mourir. E twa eleman sa yo, yo enspire w kisa kòm òm mistik? Bon, c'est le parcours de tout initié choisi par les aléas de l'humanité, par les forces cosmiques. Mais à la seule différence qu'on ne meurt pas, on renaît dans une autre vie. Donk, nan filozofi vodou a, si on veut, ou pa pral di w mouri, ou janbe. Donk, la vie est cyclique. De même que tè la ap tounen, se nòmalman ou menm vi w ap tounen. Donk, finisman vi ou, li konparab a lè w te nan bèso. la majorité des gens ki retounen a fen de sik sa, yo pa pale, yo pa manje, se moun ki pou ede yo. Le dernier se vin tounen le commencement. Donk, naître à chaque naissance pou kosmogoni afrikèn nan, se la vie qui renaît à partir d'un ancêtre. Donk, se yon ansèt ki t ale, ki retounen a pati de nesans. Men, lòt moun yo gen fason de panse pa yo. E sa k fè nou menm nou di ke nou pa mouri, nou janbe. E lè nou janbe a, nou tounen zansèt pou nou veye sou sila yo ki rete la nan sfè kosmik sa. Se sa li ye pou nou. Ok. Par rapport à la mort, Bilolo di lè yon moun mouri, moun pa mouri. Li gen rezon sou pwen sa. Se kò imen an ki mouri, men espri a avèk nanm nan pa mouri. Lè ke ou gen alyans avèk Jezikri, lè w mouri, espri w e an nanm ou al jwenn Granmèt la. Ok, Jéhovah Jiré, le grand je suis. Lè ke ou pa t an amoni avèk Bondye sou tè sa, lè w mouri, kò w al brile nan lanfè avèk tout nanm ou, paske dyab la plan ni se pran nanm, paske li vle sanble avèk Bondye, pa vre? Li vle sanble avèk Kreyatè a. So li menm sa l ap fè, li achte nanm. Se poutèt sa gen anpil moun k ap vann pitit yo nan zobop. Lè w ale kay ougan, l mande w yon ti poul, pi lè w gade w wè se youn nan pitit yo k pati. Yo vann ou. E poutèt sa Bondye nan Bib lan oubyen nan pawòl li di konsa ke tout sa ki pase pitit yo par le feu, l ap jije yo. Ki vle di ke lè w pase pitit ou par le feu, ou ofri pitit ou a Baal. Ok? Se vre ke ou pa mouri, paske kò imen, kò a, ok? Men sa k fè yon moun imen an pasan, fò m pale nou de sa, paske pou n konprann de kisa ke Bilolo ap pale. Sa ki fè yon moun imen, se kò a, espri an, avèk nanm ou. Lè w mouri, ok, poussière, tu deviens poussière. Ki vle di ke sa li menm li fini, paske e nan tè a yo te pran w, w ap retounen nan tè a. E sa ke Bondye te ba ou an ki fè ke w fèt a imaj li an, se te espri an avèk nanm ou. So, espri w avèk nanm ou sipoze retounen kay Papa Bondye. Sa se lè ou gen yon relasyon avè l, lè ke w fè volonte l, lè ke ou fè tout sa ke li mande, lè w respekte 10 kòmandman an. Ok? Men, lè w yon satanis, ok? Men pwen Bilolo Kongo a, lè w se yon vodouyizan, yon masonlòj, yon wozekrisyen, oubyen yon katolik, paske yo menm se lamaji senp ke yo pratike, ki menm maji ke vodou a, ki la magie noire, ok, paske gen plizyè fòm de maji, ou gen maji blanch, maji nwa, maji wouj, maji joun, ok, gen plizyè sòt de maji, men bagay sa yo pap di nou yo, yo vle nou fè nou kwè ke tout sa yo di se nou menm ki nan erè, paske w ap priye Bondye se ou menm ki nan erè. Kite relijyon de kote, paske menm vodouyizan, vodou se yon relijyon li ye. Advantis se relijyon, katolik se relijyon, kòman moun sa yo rele, les musulmans, musulman se relijyon li ye. Tout sa ki rele relijyon, ok, li derive de satan. Se satan ki mete yo pou l avegle nou. Paske depi w kole nan relijyon, se yon sèl Dye ki genyen, pa ka gen 118 relijyon. Gon ekip relijyon nan mond lan ke nou menm, nou pa menm okouran. Plen relijyon, gen omwen 118 relijyon nan mond lan. E pou sa, anpil moun, lè yo vini, y ap kritike relijyon. Satan pa divize. Menm moun ou wè k ap kritike relijyon yo, yo byen konnen ke Satan pa divize. Satan gon estrikti k ap fonksyone trè byen nan mond lan. Menm lè w wè yon pastè, yon prezidan, youn ap choute sou lòt, ap di ou si ou sa, menm si w wè Bilolo ap voye pwent sou kretyen, li byen konn kiyès, kisa ki kretyente a, li byen konn kisa k katolik la. Paske nan mond nou an, youn ap kritike lòt. Men ale, men lè y ale nan mond Lisifè la, lè yo kite kò yo, kankou lè y ap fè vwayaj astral, yo tout chita sou menm tab avèk yon sèl moun, Satan oubyen satanis yo oubyen satanik, whatever jan n rele l lan. Pou m retounen sou pwen Bilolo an, sou sa l di pa rapò a lamò, ok, se vre ke nou pa mouri, paske espri pa ka mouri, nanm ou pa ka mouri. E poutèt sa Bondye di alafen, nan Revelasyon, nan Apokalips, lè Bilolo di ke Apokalips te ekri pou kretyen, non, Apokalips te ekri pou tout moun. Apokalips lan li menm ekri pou Satan avèk tout dyab parèy li yo. Ok? Apokalips lan di w konsa ke alafen, Lisifè e ses acolytes yo tout pwal brile nan lanfè nan yon fe etènèl. Se poutèt sa l ap fe a ap etènèl, paske espri an imòtèl. Ok? Espri nou imòtèl e nanm nou imòtèl. Èske nou konprann jiska mentnan? Lè Bilolo di ke lè w mouri e travèse w travèse, w al viv nan yon lòt mond, lè yo di w sa, se paske y al viv nan mond Lisifè la. Y al viv nan lòt mond lan. Ok? Epi, m pral fè nou konprann yon bagay, tande byen. Lè Jezi t ap mouri, li te gen lawon goch e lawon dwat. Gen youn nan lawon yo di, Mennen m avè w. Li di konsa, A, oke, pa gen pwoblèm, m ap mennen w avè m. M ap mennen w nan paradi. Ki vle di, lè l pran l lan, gen youn nan lawon yo, se kay Lisifè l ale, gen youn nan lawon yo, l ale nan paradi. Ki vle di, li mennen l nan yon kwen de repo annatandan jijman an. Oke? Èske nou, jiska mentnan nou klè avè m? Paske bagay sa yo li enpòtan pou n konprann yo. Men m pa pastè, an pasan. M pa yon pastè. Sa m ap esplike nou la, se pa eksperyans e kesyon ke m poze, paske anpil moun te konn ri de mwen lè m ouvri bouch mwen pale, paske yo ban m anpil manti. Yo menm eseye inisye m san ke m pa konnen nan sètèn choz. M ap kòmanse pa voudou, paske m te konn al kay ougan tou. M ap kòmanse ke yo eseye inisye m kòm, kòman yo di bagay sa, masonlòj. Ok? Se yon lè m ap li yon liv, se apati de la m vin konnen kiyès blan an ye e kote blan an sòti. Paske, ou wè satanis yo, yo p ap janm di nou verite. Menm lè yo konnen, yo p ap di nou paske Satan pa vle bagay sa yo devwale. Se pou sa gen anpil moun lè yo kòmanse pale, yo tiye yo. Men men menm nou p ap kapab fè m anyen nan non Jezi. Blan an, ok, te gen yon rechèch ki te fèt. M ap retounen sou sijè a, wi. Ret tann mwen paske nou gen yon emisyon tou pou n fè sou sa. Blan an gen yon rechèch ki te fèt kèlke zane pase, dan lèzane, m kwè an 1990 ou ant 90 e 95. Rechèch lan fèt, yo te fè rechèch ADN, lè sa a ADN te fèk ap fèk kòmanse, fè ke yo te genyen enstriman pou yo fè rechèch kòmsi tès ADN. Lè yo fè DNA an, yo fè ADN nan, yo fè ADN sou tout ras sou tè a. Ok? Yo fè sou Endyen, Endyen, fo Endyen d'Amerik yo, ki son dè, ki ne sont pas des Indiens. Ok? Yo menm, fo Endyen sa yo, m ap di nou kote yo sòti pandan n ap pale de sa. Yo menm, ce sont des Mongols. Yo sòti Mongoli, yo mache, se menm yo menm yo rele Inuit lan ki travèse, ki travèse, kòman plas sa rele ankò? Le détroit de Bering. Se moun sa yo, c'était des Mongols. Te gen gè nan peyi yo, yo kite Mongoli, yo travèse, yo vini an Amerik. Ok? Dezyèmman, yo fè tès ADN pou moun sa yo. Yo fè tès ADN pou Chinwa. Yo fè tès ADN pou Nwa, Afriken an. Yo jwenn ke tout lòt ras nan mond lan, yo fè tès ADN pou yo, yo gen nan branch ADN yo yon similarite ki fè ke nou tout sòti an Afrik. Ki sa yo rele Lafrik lan, paske vrè non Afrik lan, sa y ap rele Afrik lan, li pa t janm rele Afrik. Ok? E kontinan sa pa t janm genyen yon non espesifik. Se te de tribi, chak kote te gen plas yo, kankou Kongo, ou te gen plizyè, ou te gen Africans oubyen yon pèp ki te rele konsa, oubyen les Negro, whatever. M p ap antre nan istwa, men m vle pou nou konprann sètèn choz. Men se de Bib la m ap pale. Ok? M p ap antre nan istwa, paske si m kòmanse antre nan istwa, m ap sanble avèk sètèn pèsòn. Paske mwen menm, wi, mwen menm tou m li anpil bagay, men m vin mwen rann mwen kont ke blan mannan an, ok, kolon an, moun ki te pran nou mete nou an esklavaj la, gen anpil liv ke yo ekri se pou avegle nou. Ou mèt di ou te leve, ou te fè rechèch, ou te fè etid, ou te fè si, ou te fè sa, men m se yon moun m renmen istwa anpil. E m ap di l, m ap redi l, lè m te lekòl, se ladan m te pi fò. Paske men m pa yon entelektyèl. Ok? Pou n retounen a sijè a, se ke lè yo fè tès sa yo sou chak ras chinwa, yo fè sou endyen, endou, yo fè sou, yo vin rann yo kont ke nan tras, nan tras lan, tout moun sa yo, yo sòti yon sèl kote, yo gen yon lyen avèk Lafrik, ke nou menm nou rele Afrik la, nan kontinan an. Yon sèl ras ke yo pa jwenn tras li, ke ADN pa nou pa menm jan avè l, se ras blan an, la race blanche. Ok? E pou sa yo di w, lè ke yon nwa marye avèk yon blan oubyen yon nwa marye avèk yon blanch, ok? Blan an, lè l marye avèk yon nwa, tout sa l al chache lakay ou se enèji w, ke ou menm ou pa okouran. Satanis yo p ap di w sa. Ok? Kòm mwen di ankò, gen de bagay nou pa ka pale sou YouTube, paske YouTube, tout sa w di avèk bouch ou, li repete e yo menm yo ka fèmen pòs lan. E nou menm nou pa ta renmen pòs lan fèmen, men nou gen yon lòt chèn kote ke w ka abòne avèk li, ok? Ke si gen enfòmasyon w bezwen, nou gen anpil travay ke n ap fè pou nou edifye pitit Bondye an, pou yo konn kiyès yo ye, ki bò yo sòti, pou nou sispann kite satanis avèk vodouyizan mete bagay nan tèt nou pou nou pa konn ki bò nou pwale. Ok? Fè ke lè ke Bilolo di ke nou pa mouri, se janbe n janbe. Janbe pa yo a, se ke se kay Satan y ale, paske se Satan y ap sèvi. Vodouyizan, se Satan l ap sèvi. Y ap sèvi kreyati, yo p ap sèvi kreyatè a. Ok? Men lè li di w konsa ke ansèt yo retounen, sa vle di ke reenkarnasyon, pa vre? Non. Reenkarnasyon, li pa nan ekriti a, ok? Ou pa ka reenkane. Reenkarnasyon egziste, men li pa de Bondye. Se yon pratik satanik ke li ye. Ou gen chinwa a, ansyen chinwa yo te konn fè l. Sa yo fè kankou la, si yo pral mouri, si gen yon kò oubyen yon bèt, nenpòt kwa ki genyen, ki pwòch yo, sa yo kite kò a, espri yo kite kò a, pi espri a antre nan sak la, nan kochon. Kankou nan Bib lan te di, lè Jezi t ap chase demon an, demon an di, èske ou ka voye m nan pouso yo, nan kochon yo? Ok? So, Bondye te pran yo, voye nan kochon, pi yo menm yo sote yo nan dlo. Ok, yo vide kò yo nan dlo. Kochon yo al jete kò yo nan dlo. Paske espri an pa ka rete lontan san ke l pa gon kote, yon kò pou l abite nan mond sa a n ap viv lan la. Nan mond ki fizik la. Pa nan mond espirityèl la, nan mond fizik la. Alò, lè ke Bilolo di w ke travèse l travèse an, li pa mouri, wi se vre. Men sa k travèse yo, ok, se paske y ap sèvi Lisifè, y ap sèvi dyab. Paske lè w mouri, sa ke Granmèt lan te ba ou an, ou sipoze retounen vè sa k te kreye w lan. Ki vle di Granmèt la, Jewova, le grand je suis. Ok? Men si w mouri ou wè kò w pa ale, pa gen yon de zanj ki vin chache w pou yo mennen w nan lieu de repos an, ki rele paradi an, se la ke Jezi te pran youn nan lawon yo, li te mennen an, ok? Paske gen youn k al kay Lisifè, gen youn k ale nan le lieu de repos, ok? Lè ke Bilolo Kongo di w konsa ke ansèt yo retounen pou vin pwoteje lòt sa yo. Sa la, sa, it's from the pit of hell. Sa se satanik toupi. Ok? Pa gen moun ki ale k retounen. Sa w wè k retounen yo, se Satan avèk dyab la ki ba yo pouvwa pou yo retounen. Paske gen moun ki mouri sou tè sa, Paske lè, avan ke w, lè w vini o mond, ok? Bondye di w, Bondye li menm nan deja, avan menm ou vin o mond, Bondye gentan konn kilè ke w ap mouri. Si l di w ap viv 90 an sou tè a, w ap viv 90 an. Si l di w ap viv, paske si w ale nan Psaume 78, Bondye esplike w sa klèman nan pawòl li. Li di gen moun li touye avan lè yo, paske yo te rebèl. Ok? Lè Psaume 78 ap esplike w, li di w ke, li di w ke yo te tèlman rebèl, yo pa t kwè nan Bondye, menm lè Bondye te fin sòti yo de kay Farawon, de Lejip, yo still nan rebelyon. Fè ke Bondye tiye yo, genyen menm se jis tè a jis ouvri, pi l vale yo tou kri. Fè ke nanm moun sa yo avèk espri yo pa sove. Ki vle di y ale sèl, y al tann pou y ale nan lanfè. Ok? Y ap tann pou y ale nan lanfè. Paske lanfè, an pasan, li poko inogire. Paske lanfè pa t fèt pou lèzimen. Lanfè te fèt pou anj dechi yo. Ok? Tankou Lisifè, sèpan volan an, kòman yo di, tout sa, Azazèl, tout sa ki te trayi Bondye yo, ki te anj, ki anj dechi yo, lanfè te fèt pou yo, lanfè pa fèt pou imen. E wè sa, wè pou jodi an la, Granmèt lan nan non Jezi ban m posiblite pou m ouvri je nou paske l pa vle nou ale nan lanfè. Pa chita ap koute moun k ap ba nou manti. Lè ansèt lan di w li retounen an, dèfwa yo pran espri an lè moun nan mouri, tankou lè n ap fè zonbi an, moun nan pa mouri vrèman, nou retire bon zanj li sou li, nou retire nanm li sou li. Fè ke se jis espri an ki kenbe kò a. Paske kisa ki fè yon imen, kòm m t ap esplike, se twa bagay. Se kò a, espri a avèk nanm nan. Ok? E pou sa gen moun sou tè a, yo sanble avè w, yo manje menm bagay avè w, yo pale menm jan avè w, men yo pa imen. Paske sa yo genyen yo menm, yo kankou bèt. Paske bèt lan, lè Bondye te kreye l, li te kreye kò a avèk espri ki fè l mache, ki fè l bouje, ki fè l kapab. Ok? Lè n ap pale de yon avatar, egzanp. Se sa ki yon avatar. Se ke se kankou yon kò ki posede. Fè ke sa moun sa yo fè, yo retire bon espri w sou ou, pi yo ba w yon espri demonyak. Ok? Se konsa yo fè. Se sa yo rele bon zan. E pou sa yo di w ke Desalin, se li menm ki, se li menm ki ogou feray. Ok? Desalin, ogou feray, menm si se te li menm, mwen menm pa may, sa pa deranje m, sa pa biznis mwen de sa Desalin vini. Paske Desalin te vini, li ba nou libète, li batay, li te yon gwo gèrye, m respekte sa, men li mouri l ale. Si yon moun vle kwè ke Desalin se ogou feray, se biznis pa w. Ok? Paske mwen menm mwen deja reve ogou feray deja. Mwen reve ogou feray. Ogou feray, li sou yon cheval nwa, plen plim, pi yo, li vle gen resanblans lan vre de Desalin, jan yo depikte Desalin nan imaj yo ba li an. Men menm m pa t janm wè Desalin, m pa konn avèk kisa Desalin sanble, fè ke pa biznis mwen. Ok? Li gon, sou yon gwo cheval nwa, li abiye tout an nwa, epi li gon senj sou do l, sou kote goch li. Ok? Fè ke lè yo di w ke ansèt la retounen an, ansèt la pa retounen, se yon espri demonyak ki retounen. Ok? Desalin pa retounen. Se yon espri demonyak. Si Desalin, avan ke l te mouri, li pa t dwat avèk Papa Bondye, gen dwa se espri l vrèman ki vin yon espri demonyak, li retounen. M pa konnen. Bagay sa yo m pa konnen, yo pa enterese m. Men menm sa m enterese m, m p ap bay moun trik pou al fè maji, m p ap bay moun trik pou vin sòsye, sòsyè. Mwen menm sa m vle fè, se edifye pitit Bondye an ki nan inyorans. Paske n ap viv nan yon tan la. Ok? Tan ap chanje. Tan se chanje l ap chanje, gen anpil bagay ki pral rive nan mond sa la, ke nou menm nou pa okouran, ke nou pa wè l, paske nou tèlman kole nan ti sa nou ye an, nan pwoblèm ke nou ye yo, nou pa wè. Y ap ba, yo ba nou sa yo rele virus lan, m pa vle di non ni, pou yo pa fèmen chèn nan. Virus ke yo ba nou an, se yon jwèt li ye. Ok? Tout sa yo se bagay ki planifye, paske nou pral viv nan yon mond byento, kote ke Satan pwal la. Si ke ou pa gen yon rapò, ou pa gen yon rapò pèsonèl avèk Jezikri, paske Jésus-Christ est le chemin et la vie. Si w pa gen yon relasyon avèk li dirèkteman, w ap peri menm jan avèk inyoran k ap pale yo, les intellectuels de ce monde, ok, ceux qui écoutent les ouï-dire des colons, ok, paske nou pran yon endepandans, pi nou toujou ap swiv kolon an, ok. Tèlman nou swiv kolon an, kolon an, nou fin pran endepandans ou, li fè nou peye yon ekip kòb pou endepandans lan. Kòman w konn tande sa? Ou bat yon peyi, pi peyi a mande w pou peye l. Ey, men non, sa vle di m pran de endepandans? Li pa fè sans. Ok? Fè ke lè Bilolo, pou m retounen sou sijè a, lè Bilolo ap pale, fòk nou tande. Ok? Paske tout sa Bilolo ap di yo, yo prèv yo nan Bib la, yo nan liv la yo ekri. Pa koute pèsòn moun k ap di w ke se ansèt ki te ba w libète. Ansèt pa t janm ba w libète. Ok? Se Bondye ki te ba w libète. Men lefè ke jodi a n ap pase mizè sou tè sa, etan ke Ayisyen, yon sèl rezon. Sou tè kote n ap viv lan, tè sa se yon tè ki modi ke l ye. Li pa yon tè ki sakre, li pa yon tè ki netwaye. Paske w ap viv sou tè enmi w. M ap repete nou ankò, le nom America, ok, se non sèpan ki rele Levyatan an, se konsa ke Aztèk yo te konn rele l la. Ok, lè n si n fè rechèch Amaruca, Amaruca veut dire America. Ok, fè ke n ap viv nan yon tè demonyak. M tande gen moun ki di ke tè sa a, se pwochen Izrayèl la, se la ke Bondye, non. Ekout, si gen yon moun ki di nou sa, oubyen si gen yon espri ki di nou sa, se yon espri demonyak. Paske, daprè Lekriti, Bondye di aprè 400 zan, l ap reachte pitit li, l ap repran yo, l ap fè yo travèse dlo an avèk soulye nan pye yo pou yo retounen lakay yo. Fè ke tè Ayiti an, kote nou ye an, se yon tè ki modi ke l ye. Ok? Se yon tè ki modi, e poutèt sa n ap pase mizè. E nou pran endepandans, nou te ka byen viv ladan l, wi. Nou pran endepandans nou, men nou glorifye Satan olye nou glorifye Granmèt la. E nou fin pran endepandans nou, nou abiye menm jan avèk kolon an, nou pran lang kolon an, ok? Nou pran lang kolon an, tout sa kolon an te genyen, nou pran nou itilize l. E si n ap gade Bib lan, lè Bondye te fin pran pèp Izrayèl la, li retire l de Ejip, lè l t ap fè l kado tout tè yo, li fè yo tiye anpil lòt pèp. Li di, lè n ap pran, pa pran bèt lakay yo, pa pran fanm lakay yo, pa pran anyen ki sòti lakay yo. Nou menm nou abiye kankou kolon an. Ok? Nou pran rad kolon an, nou pran pawòl kolon an. Je suis un homme save, je suis un intellectuel. Menm deviz Ayiti an se kolon. Menm deviz lan, wi. Ok? Pou drapo, se kolon. Ok? Se pawòl kolon. Ok? Nou konn de kisa m ap pale. Ok? Sou se, m ap di nou byen, fò nou ouvri je nou. Fò nou konn kiyès nou ye. Ok? Paske nou se pitit Granmèt la. Se vre ke nou melanje paske e pa tout nwa nou wè ki menm jan avè nou. E pa paske moun nan nwa, m ap redi l ankò, e pa paske l nwa, li manje diri, li manje mayi, li manje fèy, ki vle di ke li menm jan avè w. Gen de moun nou wè deyò a, yo menm koulè avè w, se jis yo gen kò a avèk espri an, yo pa gen nanm sou yo. Yo kankou bèt, se sa yo rele espri chyen, de chyen an. Ok? Paske blan an, ok, ke yo rele, yo di w homme de caverne nan, nwa pa t janm homme de caverne. Ok? Nwa pa t janm homme de caverne. Lè yo di w lòt, kòman yo di, syantifik lan, m wè tout moun ap glorifye tout lajounen, yo di w nou se desandan senj. Non. Papa m nan syèl la pa t janm kreye imen, se desandan senj nou ye. Petèt blan an li menm, li se desandan senj. Men nou menm, nou pa desandan senj. Ok? Nou se pitit Granmèt la. Oubyen lè yo di nou ke nou te pwason, nou sòti de pwason, nou vin òm. Ey, mezanmi, Oubyen senj lan mache, li mache konbyen ane, pi li vin yon òm? Silvouplè, silvouplè, reveye nou tande. Paske nou gon istwa ke yo vòlè. Ou wè Angletè jodi an la, Angletè, les Anglais, les Européens, ok? M pa konn si nou konn tande pale de Mòs. Se yo menm ki aprann blan sa yo lave kò yo. Paske blan, menm twalèt ou wè la, paske Bib lan di w, lè ke w abite yon kote, ou wè kankou nou wè Ayisyen, se deyò yo fè latrin yo. Tout sa biblik. Ou sipoze, lè w pwale a la sèl, ou sipoze mache kèlke tan pou al a la sèl, paske sa ki sòti nan vant ou an, li pa pur. Ok? Sa k sòti nan vant ou an pa pur. So ou sipoze ale lwen pou al jete l. Blan li menm sa l fè? Menm dlo twalèt li an, ok? Menm dlo twalèt li an lè l vide, eben menm dlo a li menm li bwè aprè. E se sa k ap rive nou jodi an. E pou sa nou gen anpil maladi. Paske dlo ou itilize k al nan twalèt la, se dlo sa k pirifye, pi ou menm ou rebrè, ou rebwè l ankò, eskize. Ok? Bagay sa yo fò nou konnen yo. Pa kite moun ap ba nou, ap ba nou, kòman yo di bagay sa ankò an kreyòl? Nanèt pou Sizàn, oubyen kèlkeswa jan yo di l la, m pa sonje ekspresyon an. Men pa kite moun ba nou manti, ok? Verite an la, li devan nou. Ayisyen se pitit Granmèt la li ye, nou se Izrayelit. Ok? De la Bib. Ok? Bib lan yo pa vle wè a, y ap di ke se kretyen ki ekri l la. Sa kretyen te konnen pou yo te ekri Bib? Kretyen se yon bagay ki envante dènyeman la pa Konstanten. Kòman, kòman, kòman kretyen oubyen wa, wi, katolik lan pran Bib lan, li fè w venere la reine du ciel ki rele Mari, manman Jezi an. Wi. Oubyen Mari Magwe. Hein? Oubyen avèk Jezi nou an ki gen yon gwo kè wouj la, hein? Ki rele, kòman rele, Woz Kwa oubyen PX. Fò n reveye nou. N ap glorifye Satan chak jou nou pa menm okouran menm. M deja al kay yon moun Ayiti, pi m lè m rive m wè yon gwo Jezi lakay li, yon Jezi blan, men longè cheve li, avèk yon kè wouj. M di, sa sa ye la a? Li di, oh, se Jezi wi, manti. Anben se menm Jezi sa lè w wè atis yo nan Grammy, y ap di God, y ap di God, y ap di God lan, e de Jezi sa y ap pale, yo p ap pale de menm Jezi nou an. Paske gen de Jezi. Pi Jezi lè l te sou tè a, li te nwa. E te yon negwoyid li te ye. Ok? E te yon negwoyid li te ye. Izrayelit yo, se negwoyid ke yo ye. Ok? E ou wè chinwa a, kounye a m pral ba nou lòt bagay, m pa ta sipoze di l la non, men m ap di l. Paske m vle pou n reveye. Ou wè chinwa, si n ale nan Ezayi, Ezayi di nou egzakteman kote chinwa a sòti. E chinwa a, nou di l chinwa, se te la tribu des Huns ke yo te rele yo nan le pase. Yo te nwa menm jan avèk nou. Ou wè kounye an koulè yo chanje. Paske yo pa t renmen koulè ke nou menm nou ye a. Ou wè chinwa, chinwa se pitit. Ou kwè m ta di nou sa la? Non, m p ap kapab di nou sa. Wi, chinwa yo se afriken yo ye. Se an Afrik ke yo sòti. Yo rele yo tribu des Huns. Ki ve di ke, e poutèt sa yo te fè yon tès, yo jwenn ke les Indiens d'Amérique, les Mongols, yo jwenn san Izrayelit nan san yo, ki te melanje sou tè Amerika a. E yon jou m a esplike nou tout detay sa yo, men jodi an nou pa la. Fò n fè byen atansyon. E m ap redi nou ankò, yo fè ADN pou tout ras sou tè a. Se yon sèl ras ke yo pa jwenn ki gen menm ADN avèk nou, se ras blanch lan. Poukisa? Paske ras blanch lan se desandan anj dechi yo ke yo ye. E Bilolo di ke yo pa pale de dinozò yo ki disparèt lan. Si w al nan Jenèz, avan delij lan, w ap wè ke Bondye te pale de tout sa ke ou menm w ap di ke Bib lan pa pale de li. Se paske pou li Bib lan, fòk ou enspire di Sentespri. Si w pa enspire di Sentespri, w ap li Bib lan, w ap li l kankou yon woman. E m ap redi ankò, m konn anpil moun ki di m yo li Bib lan di debi a la fen, yo konprann myann. Yo pa konprann anyen ladan l. Paske si Sentespri pa gide w nan lekti an, kèlkeswa sa w ap li a, w ap li l kankou yon woman. Li l jis du début jusqu'à la fin. E m ap di nou, wè Bib lan, anpil liv yo rele apokrif lan, li pa ladan l. Poukisa? Paske gen twòp verite ladan l. Ok? Apokrif pou apokrifa veut dire hiding, veut dire que caché. Qui veut dire que tout ce qui est apocryphe est caché. Yo pa vle nou konnen. Bib lan se pa jis yon ti liv ke nou jwenn ladan nan de Jenèz jiska Revelasyon, non. Gen lòt bib ke nou pa menm okouran ke yo pa menm ba nou aksè a yo, paske si ke ou konnen Satan, w ap konn twòp bagay. E si ke w reyisi konn Papa Bondye nan syèl la, w ap konn Satan. Satan pa vle w konn Bondye. E poutèt sa l ba w tout relijyon sa yo. Ok? E poutèt sa li ba w pakèt relijyon sa yo k ap di ke, k ap di w ke ou se pannkotis. Pannkotis di, oh, men m pi bon ke advantis. Advantis di m pi bon ke kretyen. Kretyen di w m pi bon ke vodouyizan. Tout se relijyon. Vodou se relijyon l ye. Ok? Avèk sèkt. Ok? Fè ke lè ke Bilolo pale li di w ke e travèse l travèse, pou nou fini avèk sa, ke yo pa mouri, wi se vre. Paske espri w avèk nanm ou pa mouri, se kò a ki, se chè la k mouri. Se oubyen w al jwenn Papa Bondye, oubyen w al jwenn mèt ou jan ou di an. E lè l di w ke li retounen, ke ansèt lan retounen an, se pa ansèt la k retounen. Ok? Se demon ki retounen. E wè sa Ayiti pa t jwenn libète l nan ansèt oubyen nan kèlkeswa sa yo di an. Ok? Paske si nou gade byen ti bout istwa ke yo ba nou an, ok? Makandal e te yon pastè l te ye. E paske l te konn li, lè l pran Bib blan an, ok, ki te li Bib katolik lan, nan li li, ok, nou sonje m te di nou dèfwa n ap li Bib lan, si Sentespri pa gide w, gen de bagay w p ap konprann ladan l. Lè Makandal kòmanse li Bib lan, li vin rann li kont ke Bib lan, menm Bib lan, menm Dye ki te pou blan an, enben Dye sa li avèk nou tou. Men anfendkont, Dye an pa t avèk blan an. Bib lan, Dye an te avèk nou. E poutèt sa li ba nou libète. E poutèt sa, y ap di nou te gen seremoni Bwa Kayiman. Non, pa t ka gen te gen seremoni Bwa Kayiman. E sa satanis yo, demon yo vle fè nou kwè. Paske yo pa vle admèt ke yon ti pèp konsa leve, li bat le grand Napoléon. E jiska ojodwi, ok? Pa gon grenn fim ki fèt sou sa. Te gen yon pwodiktè ki te vle fè yon fim ki te rele Spike Lee, ki te fè Fight the Power dans le temps. Li ta pral fè yon fim sou Toussaint Louverture. Yo rete l nan wout, yo pa kite l fè l. Gen anpil moun ki leve pou y al fè fim sou sa. Yo pa kite yo fè l, paske se blan an k ap gouvène mond sa a prezantman jodi a. Ke tout sa k ap gouvène mond sa a jodi a, se satanik avèk satanis ke yo ye. Paske lè satanik, akolit Satan yo, ce sont des blancs. Ok? Espri dechi, se te des anges déchus. Ok? E sèl moun nan tout sa la, e m pral rakonte nou poukisa ke Satan pa renmen nou. Lè Bondye kreye Satan, ok? Satan pa t blan. Satan te yon nwa l te ye. E sa m ap di nou an la, li pa ekri okenn kote. Ou wè sa, lè Satan ap vin devan nou, li vini kankou yon fanm, li vini kankou yon blan, li vini kankou yon nwa tou, paske lè l ale ann Afrik, se li parèt kankou yon nwa. Men vrè koulè Satan, se yon nwa li ye. Poutèt sa, ou wè blan yo toujou ap depikte l, yo mete l avèk de kòn, pi yo mete l avèk yon ke, pi li nwa. Paske Satan se te yon nwa ke l te ye. Men, lè te gen gè nan syèl la, vi ke Bilolo di pa t janm gen gè nan syèl la vre, lè te gen gè nan syèl la, lè ke Bondye te chase yo de syèl la pou yo jete yo anba, fizik yo chanje. Ok? Fizik yo chanje. Ke se swa pou blan, ke se swa pou Satan, fizik yo chanje. E poutèt sa, anj yo, yo gen cheve, gen cheve long, ok? Men, Lè ke yo chase yo de syèl la, yo pèdi tout sa yo. Yo pèdi kouwòn, paske cheve w reprezante kouwòn ou. E poutèt sa, jodi an, ou wè anpil Ayisyen pa gen cheve. Nou te gen cheve lè ke nou te t ap sèvi Bondye vre. Nou te gen cheve. Nou te gen cheve menm jan avèk Endyen End yo. Ok? Menm jan nou te sanble avèk Somalyen, avèk Somalyen epi, kòman yo di sa ankò? Somalyen, Etyopyen. Se stil cheve sa ke nou te genyen. Men nan peche nou, avèk sa nou vin ap manje nan esklavaj, fè n pèdi bote nou. Ok? Pa kite moun ap ba nou manti. Nou gon pawòl, m pa di nou ke, paske Bilolo di e de bagay nou genyen sèlman, se Bib la avèk Chant d'Espérance. Ok? Men, fò n chache pi lwen. Paske gen plis ke sa ke Bondye ta renmen ba nou, li ta renmen montre nou. Men nou menm nou pa wè sa, paske nou fokis sou mizè n ap pase an. Ok? Retire kò nou nan idewoloji vodou. Paske gen anpil moun k al legliz, dè ke yo gen yon ti pwoblèm, yo kouri ale, ki bò y ale? Y al kay ougan. Ou pa ka sèvi de mèt. Se yon sèl mèt ki genyen. Se oubyen ou avèk Satan, se chwa pa w, oubyen ou avèk Granmèt la nan non Jezi. N ap pran yon poz, n ap retounen.